Leila. Leila. Sa papa. Tann dat m ap rele w la, kote w te ye? M te anndan. Pase, chita la man. M pale w. Sa nou fè anndan kay la la menm pou m manje la? M pa wè gen anyen non menm. Nou poko fè manje non. Ah! M pral travay, bon finalman la fò nou te gentan fè yon bagay pou m te gentan pran yon bagay pou m te ka soutni kè a, pou m te ka al nan travay la. Nou konnen m pral travay. E bigi a menm? Ou pa wè l? M pa wè ti gason sa non, m pa wè l non. Depi lè m leve a m pa wè ti gason sa. Ah! L ap bay pwoblèm wi, paske m pa vle, m pale a Bigi deja, m di li pa sipoze al nan lari yo, hein, ale wè avèk vye ti lavodri l ap mache nan lari yo, e yo pa konnen nan ki zak demen si Dye vle li ka tonbe. Lè w pale avè yo pa m tande. E m ta vle pou gentan fè yon bagay la pou m gentan manje wi, pou m soutni kè m. Al gade kote ou ka fè yon bagay la pou m manje. Ay m grangou la. M ap gentan fè yon bagay pou m. M pa konprann ou andedan kay la. M pa konprann ou. E ti bagay kout w ap mete. Ah, e anndan kay la m ye non. Wi, wi, wi. Anndan kay la w ye. Granmoun sa li menm toutan bezwen pou moun sou dife, toutan, toutan. E pa li menm ki jan m ap chache kote lòt ti gason sa. Toutan pou moun ap bouyi yon manje ba li, bouyi yon manje ba li. M ap gentan bouyi sa pou li la, e fini m wè l soti. Fò m al wè mennaj mwen. Bon, m poko di l sa. Ale, kou m fin fè manje a la, m pral wè mennaj mwen. Sista? Kòman w ye? W ap fè manje? Kounye a w gen mennaj? Bon, kote w te ye la? Men paran m t ap mande pou ou. Wi, ok, pè a chita. Pè a la? Men l chita nan sal. Non, l poko ale. Wè pou li m ap fè yon ti manje la. Ou pral wè mennaj ou? E sa m vle di? Sista, ou gen mennaj ou pa vle di papa m sa? M ap di l sa, men a yon tan. On tan? Ou konn kijan granmoun sa ye, ou konn kijan granmoun sa ye lè w. Ou konnen l p ap dakò. E poutèt sa, fò n di l sa on tan. Paske granmoun sa se mwen, fò m di, fò m di, fò m di. Ban m ti kal m ba di sa. Bon, m poko fin fè manje a. Ban m ti kal, se pa sa m ap di sa ye? Ou menm toutan ou pa janm kite tripotay. M pa di sa non. Yon ti gason visye. Oh, papa! Kòman w ye? Ou menm menm, kote w ye? M pa gen kontwòl ou isi a menm. Ou pati, pa gen moun ki konprann ou isi a. Papa, ou konnen m pa renmen etidye nan kay. Fò m sot deyò anba pyebwa pou m al etidye. Ou etidye deyò a e anba pyebwa a. Ou konnen, ou pa vle pitit ou doktè? Men, e vre, m dakò, men. M ap ba w piki nan dèyè. Ou konnen, non, non, non. Men papa, an bon fèt, ou fin granmoun nèt, wi. Ah, bon, ou konnen lavi. M panse w ka t al travay, papa. Non, m poko ale, ou konnen. W ap tann ti manje a, mwen, sista m ap fè ti manje. Ah wi, m voye l al fè ti bagay. Men m pa vle w pran pa avèk ti lavodri m wè nan lari yo. Non. Bigi pran tèt ou wi. M pran tèt mwen la, m p ap pran pa avè w. Ou si etidye t ap etidye? Wi, e kay m ki bagay mwen. Jodi a, ou fè yon gwo bagay wi, paske ou pran pa yo. C'est quoi la coloniale? Bon, sa non papa, ou pa t pase lontan e nan sizyèm ane lekòl te rive. Non, ou konnen, nan tan lontan. E granmoun yo papa, yo pa janm mete w deyò. Ou konn sa kolonyal, c'est quoi la géographie? Ou pa konn bagay sa? Non. Bagay se E poutèt sa menm, e paran m yo pa t rive m nan gwo klas, men e poutèt sa jounen jodi a m ap fè efò ou menm pou w ka rive nan gwo klas. Ou konprann? Pou w ka tèmine epi pou w vin devni yon doktè. Ou konprann? Wi. Fò w devni yon doktè. E poutèt sa nou. Kot sista avèk a manje? Leila! M di m grangou depi maten. Tifi sa m pa ka konprann li. Ou pran tan Leila, ou pran tan. Tann dat sa, lè travay la gentan rive a. Ou wè fò w pa t la ou menm, ou pa t la, ou gentan vin chita la. Ou pran tan, l ap panse, l ap panse papa. L ap panse. Sa k pase, sa k pase? E pa anyen papa. Enben papa, m kite w manje wi, m al etidye nan chanm nan. M kite w manje. Leve, leve. M al etidye tande. Al etidye. Epi, ok. M ale tou wi. W ale? M ale. Kote w al la? M gen m rive bò yon ti zanmi m nan deyò. Ti zanmi? Ti zanmi m nan, yon ti zanmi m gen m al deyò. Ou pa konn ki danje k gen nan bagay mennaj? Ti zanmi m yo gen mennaj. An, sa vle di w ap swiv de sa ti zanmi w yo ap fè, se li pou w fè, pa vre? Anben, kòm m pa gen pwoblèm avè w, men e pa mennaj ou vle? Mennaj ou vle? Non, si w ye sa w vle, m pa gen pwoblèm, dja m ap lage w nan lari a pou w fè sa w vle. Men, m p ap ba w manti, wè tout tan m ap viv, avè bagay mennaj la, m pa dakò. M pa dakò. Men m di w sa. M fin di w sa. Non, m pa dakò. Kòm e manje a gèlè ou vle pou manje li mennen. Papa. Pa pale avè m non. Si w te vle pou m te manje rès ti manje a, ou pa t ap fè sa w ap fè a. Bon, gad kijan papa m fache mezanmi. Hey. Bon bagay m di l bagay la dwat, li fache konsa. Bon e si m te di l m gon mennaj? Hey, pwoblèm. Bon, e si m te di l m te gon mennaj, kijan l t ap ye? A jan granmoun ye mesye. Ah bon, ok. Li fache, l pa fache, m ap ret a mennaj mwen kanmenm. E wè l ap wè sa. Kòm li fè kòlè li kite manje a li soti. M t ap soti, li pa t vle, men kòm li pa la, ban m fè pwofite rive wè li avan l vini. Ale. Kòman l soti? Tann sa k sa bebe? Ah, ou konnen granmoun sa. E granmoun sa k pa t vle m soti. Depi talè a m benyen soti l pa t vle. Non, dja mwen m bezwen ofisyèl ou, si w kwè ou met men tou kay pa ba w mwen, m prale. Men mwen non, mwen pa vle, mwen pa kanpe nan lari, tout ti jounen kanpe nan lari sa. Mwen si w prè mwen m prale lakay, m pral prezante mwen menm. Si m di w yon bagay w ap kwè. Talè a mesye di granmoun nan sa. Granmoun sa fache menm manje a m t ap manje l kite l wi. Non, m gentan fatige la, chak tan e nan lari m ap ba w randevou pou n ap pale epi lè m vini fò pil tan kanpe la wi. Si m ta eseye mennen w ba granmoun sa, granmoun sa ap pran m yon segonn. Enben si misye pa vle m, mwen m ap pran m ale avè w menm, paske m renmen w. Epi kòman w ye, ou manje deja? M anfòm, e ou menm? Mwen byen, m pa konn sa. Gade ou bèl wi. Mèsi. Mwen fè ti tèt la, wè men m oblije soti konsa paske m pa p rete tou non paske ou konnen granmoun nan li gen dwa pran pòz al travay epi l retounen. Tout sa e pwoblèm nan. Gade kounya w vin la, e bagay pou m ta tou al lakay mwen wi. Men ou konnen m pa ka rete paske granmoun nan gen dwa wè la m vire la epi wè l gentan. M gen dwa rive lakay la m tounen rive ankò. M pa ka rete. Antouka cheri, degaje w, pa la pa pou kòm ou te eseye di l sa, di l ou gen mennaj pou wè sa l ap pale. M pral eseye pou yon dènye chans, m ap wè kisa l ap di. Bon, ok, mezanmi, ale kòm m pa p fè anpil tan. Men w ap vini pou m prezante w li? Oh, bon, bon, e sa m bezwen, e sa m bezwen. Ok, dakò, m prale. Ok, ok. Kòman w ye? M anfòm wi, pè a, sa k pase menm? Oh, m anfòm. Ou pa t konn salye m konsa non, sa k pase? Ah, pè a, ou konnen sou katye a. Non, nou menm, m prèske pa nan griyen dan avè nou sou katye a, paske m pa konprann nou menm, paske nou gon jan nan nou menm, nou pa respekte granmoun menm non. Non, m pa konsa. E kòman timoun yo ye menm? De ki timoun ou ap vle pale? Yo anfòm, yo anfòm, yo anfòm. Ti fi w la kòman l ye, lòt la kòman l ye? Yo anfòm? Ah, vini pè a. De ki tifi w ap pale? Non, ban m di w, de ki tifi w ap pale? Kòman tifi w gen? Pa yon tifi, yon ti gason w gen? Non, wè tifi sa m gen lakay la, frè m. M gen lakay la. M pa genyen kòmsi pou pale a jèn gason ni anyen. Kounya la m wè w ap vin mande m ki relasyon, w ap pale avè m, ki relasyon w gen avè l andidan kay la. E pa anyen, sèlman m pa ka mande w pou li, pè a. Ah, m konprann, paske depi talè a, anben, gèlè se ou menm menm ki li te di m, paske m tande li te di m yon bagay kòmsi li di m li gen yon zanmi, li pral wè. E ou menm? Ah monchè pè a, ou konnen si m te wè l, m pa t ap mande w pou li. Men ki relasyon w gen avèk li la andidan kay la? Hein? Paske se yon tifi m gen lakay la, m pa gen demwazèl. Sa k pase w men yon gwo jenn gason ou ye? Ah pè a, m pa gen okenn relasyon avèk pitit fi. Sèlman, pitit gason an ki se zanmi m sèlman. Bagay pa konsa yo pale. Fò w mete l chita, ou pale avè l, konprann pou ba l kèk ti konsèy. Konsèy nan kisa? E yo di w l ap vòlè nan lari a ou kèlkon? Di m non, sa w tande? Non, e pa bagay sa. Tankou w fè moral li, tankou li pa tèlman pran lari a, genlè w jalou. Non, e pa jalou, m di w sa deja. M pa gen demwazèl lakay. Se yon timoun, m mete l lekòl pou l aprann, e apre la, e enfimyè m pral ye lakay. Se poutèt sa m ap prepare l la, men m poko gen demwazèl. M pa konprann ou, sa k pase menm? E sa k poze l pa nan menaj? Nan menaj? M pa gen pwoblèm avè w non, kòm m wè yon frekan, yon frekan nou ye nan zòn nan, bay, m pa, bay, m pa, pa pale avè m non frè m. Ay, sa fò kounya m konnen pa gen timoun kounya, y ap manje l nan men w. Leila! Gèt, m pa konprann, gèlè yo youn nan pa la non. Biggy! Si w wè sa, yo youn nan pa la. Men ni, men ni, men ni, men ni! Men ni! Leila! Papa? Ou gentan sot nan bèf yo? Wi, m soti, wi, sa k ye. M ap rele nou la, m pa wè nou. Kote nou te ye? Kote nou te ye? Dòmi, m dòmi, m t ap fè yon ti dòmi m fè. Pandan m ap etidye epi dòmi pran m. Leila te la, ou pa wè l? Kote, m pa wè l la non mwen. Li gen la, li gen la l achte. Li gen la l achte. M pa voye l al achte mwen, m pa voye l al achte. E ou menm, ou pa la? Desann tansyon, m t ap dòmi, l pa t ap ka leve m, ou konnen depi l leve m nève sou li. Paske m pa renmen moun nève. Nou menm nou pa janm ka ini nou nan kay sa. Nou pa janm ka ini nou nan kay sa. Se pwoblèm sa m gen avè nou. M di l sa, men kounya pitit vwazin nan, men li tout anndan kay la. Men m pa vle pitit la antre anndan kay la, m toujou di l sa. E ban m di w papa, m gen bezwen w. Sa w gen ankò? M pa pale pou w nève sou mwen non papa, paske ou renmen nève. Twòp kafe. E tou nòmal, e tou nòmal. Paske nou pa mete moun nan anyen. Menm bèf yo m gen anba. Menm bèf yo m gen anba. Bon, si m pa kouri la pou m gentan ba yo yon ti dlo, hein, yo t ap mouri. Ou pa itil moun anyen, Leila nan kay la, nou pa fè anyen, sèlman rikannen epi mete moun pou nou mete tèt moun nan cho. Pa vre? Pou nou mete moun nan pwoblèm tou. Ay lekòl nou, se sou kont mwen, tout bagay sou kont mwen, men nou p ap ede m fè anyen. Epi kounya n ap. M te di, nan vèy manman m nan, piga w bay kafe. Y al bay kafe, men kounya tansyon tèlman. Ou renmen pale twòp, w ap gen yon tansyon. Wi, wi, e sa pou ta di. E sa pou ta di. Papa, ban m pale avè w. Si tout fwa, èske w pa janm pran sista w mete l chita w pale avè l? Paske papa, imajine w, e tifi l ye. De ki sista, ki sista, kòman sista? Sè m nan, sè m, Leila. Kòman, sa k pase? Sa k gen, sa k gen ankò, Biggy? Papa, Leila, m sispèk Leila gen mennaj. M sispèk li gen mennaj. Pa di m Biggy se yon kòmsi yon konplo nou fè jodi a la pou nou touye m non. Paske m jwenn yon ti lavodri sou lari a la pa menm. Se sa menm gade mache nan lari a, gade vòlè ti bagay moun nan lari a. Kounya la fè kò ou fè kòl avè yo. Kounya la pou vin touye m andidan kay la. Li gen Men papa, ou èske w chita ou pale avè l? Chita pale avè l mande l èske l gen mennaj? Ou pa janm gen tan pou pitit ou. M pa chita. Men ou pa wè tan m pa genyen an, se nou ki koz m pa gen tan. Men nou pa wè se nou ki koz m pa gen tan. Si m te gen tan, m pa t ap chita la. Sèlman, m di w sa, Leila gen mennaj. Li gen mennaj? Paske m sispèk li gen mennaj, papa. Dja. Li gen mennaj. E pa sa w di? Li gen mennaj. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Li gen mennaj. Ok, pa gen pwoblèm. M ap koresponn avè l. Li gen yon pitit, li pa janm chita pa. Mwen m konnen pitit fi. Mwen menm li ka kite m fè sa m vle paske m se gason. Men pitit fi, fò l mete l chita, l pale avè l, sa m konn tande manman m konn di m anvan l mouri an. Kounye a li menm, chak jou bèf, bèf e manje, bèf, manje. Sot nan bèf, kot manje a? Apre sa l pati. Kite l, mwen m di l gen mennaj, la di m te di l sa. Dòmi, dòmi. Leila! Eti! Pa gen kafe menm? M te leve maten an, m te prepare yon ti kafe pou ou. Li cho. Mèsi. Sa k gen la menm? Sa k gen la poze wi. Ou pa gen travay? Ou nan zòn nou ye chak jou menm? Chak jou konnen. Sa k pase, sa k pase? Ah, ou konnen m poze la menm. Sa k pase menm? Poze, poze menm. Ou gon bagay ou ban mwen menm? Kote w ap bay la? On bagay m ap ouvè la m pral gade. La wi, kote banm. Kote m konn etidye? Ou menm chak jou w ap etidye menm. E m bezwen w wi. Pase la m pale avè w. Ay yè m pa t gentan pale avè w. Kafe a cho. Lè di li cho papa. E di m nan, pale avè m Leila. Ou gen mennaj? Pale avè m, se avè w m ap pale. Se avè w m ap pale, pale avè m. Èske w gen mennaj? Talè ke ou konnen menm kote m prale pou pa m la, kote m konn etidye a, ou konn bèf yo konn mare lòt bò a, m pral gade si. Ou pral etidye oubyen? M pral gade si bèf yo pa lage. Se chak jou m konnen w ap etidye. Pale, se ou m ap tande, se ou m ap tande la. Pale. Kite m pale nan pa. Yè m te al sou dosye sa avè w, ou pa t tande m. Ou te leve ou te kite manje a la. Ki dosye? Sa vle di ou gen mennaj? Wi ou non, si ou gen mennaj di m wi ou non. Yo men. Avan sa w konnen men, m rankontre avè pè a. Papa w. Men sa l bo. Ah wè chè. Bon kòb, m konn fè sa pa men pa m. Kòman kò? Al fò, al fò, al fò. Non, mande l pou ou. Al sa mande l pou ou. Ti sò la oubyen gran sò m pa konnen. Non, m pa konn lè pè a kouri dèyè m men. Eh, depi. Se sa l ye l va di m wi. Semèn sa m pa konprann li anndan kay sa menm non baz. Depi w pale l de Leila mennaj. M fè espre baz paske m sispèk sista gen mennaj. Kòman sa? M rele l m di l sa. E kwè li voye m anlè. Ou te ka tchek granmoun nan tou monchè. Enben fò m pale. Fò l gen tan pou pitit li menn. Antouka m pa rete non baz. E sa li te dwe voye anlè l pi a paske e pap zòn non ye. Mwen m ale tann. Kapab sa. Wè Leila, jodi a, m ap pran yon desizyon avè w. Mwen menm m pa bezwen, m pa bezwen w nan mennaj. Wè se pou mwen mennaj ou a ap gade. Wè, le jou ke m ta vin la, m ta jwenn yon jenn gason andidan kay mwen, mwen konn sa k ap pase andidan kay la. Ou tande? M pa vle ni prezantasyon, m pa vle anyen nan anndan kay mwen. Ou tande? Ou tande sa m di w la? M pa vle anyen, anyen. Ou pa bwè kafe a tou pa? Si w te vle pou m te bwè kafe a, e pa sa w t ap di m. Ou tande? E pa sa w t ap di m. Si w gen mennaj w a gade. M pa konn anyen gade, m pa mete w nan mennaj. M pa mete w nan mennaj. E lekòl m mete w. Men e lekòl m mete w. Mwen m pa konnen m lage w nan mennaj. M ap vini. Dayè m pral wè bèf yo anba. Epi fè tankou yè, tande. Fè tankou yè. Dayè m vin la m pa jwenn ou. Granmoun sa toujou ap pale, toujou ap pale, pale, pale. Men gade ou ba l yon ti kafe, li pa menm bwè l. Jan m wè la mennaj la p ap reyisi. M ap ret a mennaj mwen jan l pa vle. Wi, m kwaze a paran m deyò, m wè l ap fè kòlè, l ap fè kòlè. Sa vle di ou gentan fè l fache. Ou toujou ap fè paran m fache, pa vre? Bon granmoun sa pa ka pale avè anyen avè l. Li rele m li bezwen pale sou kòlè l vini. Pase m wè l ap soti byen move deyò. Ou gen yon ti kafe m koule pou li, li pa menm ret bwè l li menm, li met voye pou papa m, li te pou papa m li. Bon l pa la. Pou papa m li. E ti pitit adorasyon l ou ye ou menm. Toutan w ap dòmi, toutan w ap dòmi. Toutan w ap dòmi. E pa ou k pou pran pou ede moun fè yon bagay la pa son bale la nan kay la. E sèl nou de ki la wi. E monte wè la wi. Fè pa m fache sèl sa w fò. Gade la bouda sal li ye. M ap gen mennaj mwen an jan yo pa vle la. Kòman? Kòman w ye bebe? Mwen byen. Anfòm? E avè, èske w te pale avèk lepè a? Sa m te di pou w di l se si l konnen w gen mennaj, bagay sa. M te pale de sa avè l wi. M te pale Maten an la m te pale de sa avè l. M te koule yon ti kafe pou li kon. Li te, li menm ankò, an ki te sa e pa menm mwen menm ki te al sou dosye avè l. Li te di m gen yon pawòl pou l di m. Konnen ki jan ti granmoun sa yo ye, si yo gen mennaj. Lè m repons m ba l la, li kouri kite kafe a. Li kite kafe a. Men ti granmoun sa. Misye twò strik. Fò misye pa menm konnen. Misye ta tann ou prezante l pou l wè si se yon bon moun oubyen yon move moun. Misye pa ka ap ap voye anlè epi granm maten. Jan m wè granmoun sa, m pase tout a tout arebò l tout jan pou m wè kisa m ta fè l men. Se pa bon kou non. Non, se pa banm kou men li gen gwo kòlè men m imajine m si yon jou m ta prezante w li l ap tou vole nan kòlè. Kenbe pa Kòm m te vle fè bagay yo ak prensip, ak lòd, paske yo toujou di kay granmoun gen lòd. M te vle fè bagay yo ak prensip ak lòd, kòm si se pa sa l vle, li pa vle w gen mennaj, e mwen m pa ka kite w. M pa konn si w ap kite m, mwen menm m pa ka kite w. Kòm misye pa vle, mwen prale, m pral lakay, m pral lakay mwen menm jodi a. Men, m pa ta renmen aprè sa fin fèt, epi san avèti paran m. Pou aprè w ta vire do w kite m. Bon, si misye pa vle w gen mennaj, kòman m pral kite w? M pa nan kite w, men kòman kite w? Ebyen, ann ale, ann ale, paske jan misye kenbe w di la menm, misye kòmsi ap kite w fè grann kay la. E avè l, oubyen afè w la, misye ap kite w marye. Ann ale tande. Kounya la, ay bay Bibi a, m wè nwa la. M pa wè anyen non. Sa e sa k pase nan jenerasyon pa nou an. Yo pa mete w lekòl. Kounya la gade je m pa t ap fè nwa non si yo te mete m lekòl. Kounya la m ap pase pa anyen ditou. Ok. Leila! Chita la, chita la. Chita non, met chita la pitit. Mwen je m bagay la. Ap gade kaye jennonm nan la. Lè m wè l toujou al nan lari a la. A pitit vwazin nan. Se pitit vwazin nan. Li pa janm, li pa janm chita la pou okipe ti pitit sa. Ti, ou pa kole sou mwen. Mwen abitye avè m byen, ou pa renmen ti pitit la? Kòman? Si w pa ta renmen, si w pa renmen l. Si m te bezwen timoun andedan kay la, m ta pral fè yon pitit m vin met andedan ti kay la? Se sa m di w wi, m di w si w pa renmen ti pitit la, ou menm yon bèl timoun li ye. Oh, m pa di l pa bèl non. Kounya la, Biggy a gèlè, li pa chita la menm. M pa konprann li menm, men ti bèf yo anba, li pa fè anyen, fè anyen. Si li pa kouche, li nan vagabon. Poukisa w rele m papa? Dòmi m t ap fè ti dòmi an, m sitèlman gen dòmi nan je m. Sa w gen yon dòmi nan je w la? M fatige. Nan kisa? Ki travay mete w fè isi a la? Sèlman m ba w pase ti kay la pou pase twal mouye. Apre sa anyen ankò non, m pa ba w fè anyen anndan kay la non. Kòman w fatige a? Nan al lekòl. Ki travay nan kay la yo mèt fè yo? Si gen fatige. Ou konprann non? Si gen fatige, m pa mete w fè anyen isi a la. Papa. Kote l? Ou toujou cho ou menm nan afè moun, ou toujou cho. Anben Leila pitit mwen kote l? Ki bò l ye? Lè m te fin fè tèks la m t ap rele l. Li bloke m wi. Bon. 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 Li bloke m tout rele tout sa m fè m mache m chache. Li bloke. Men, wè ni, si w te gen tan pou li, ou panse sa t ap janm fèt? Ou panse sa t ap janm fèt? Kounye a ou gen tan l prezante w li la tout bagay. Konsa, aprann jere pitit nou kounye a lè n gen pitit fi. Antouka Biggy m konsyan kounya m konsyan m gen tò. M gen tò, se mwen k pat gen tan pou li. Men na eskize m, men fò nou te konprann mwen tou. Hein? Men antouka pa gen pwoblèm. Antouka pitit mwen, m pa gen pwoblèm, m ap okipe pitit la tande. M ap okipe pitit la. Li fè m tris.